Gen bagay ou potko konnen pandan w poko vin Amerika. Lè w lwe yon chanm kay nan men Ayisyen isit la la, li pa ba w kle chanm nan non. Ou gen dwa ap dòmi la, li antre sou w l vin gade sa w ap regle wi. Ou vire w al regle yon bagay la, lè w vini ou jwenn kay chanm kay ou tèt anba, l ap chache mande w sa l ap chache wi. Kanpe la m pral ba w toujou. Ou konprann sa m di w lan? Tout tande w tande y ap di w engra, wi yo regrèt, yo dis yo dat la. Majorite ladan yo frè m, se lè yo di w fè yon bagay, ou pa kapab ankò, ou fè bagay la twòp pou yo, lè w resi di yo non, yo tou ènmi avè w wi frè m. Ban m fè w yon bagay. Y ap pale w mal pou food stamp leta ba ou. Lè w jwenn sa t ladan an ki di w prete m 4 wa m al achte yon bagay, li antre nan makèt la, li plen charyo l. Ou di enben oke pa gen pwoblèm. Dezyèm fwa l vin mande w, ou ba li l plen charyo l. Twazyèm fwa ou di a m p ap ka ba ou l non, paske sa t sou li an pa anpil e pou m fè rès mwa. Ou menm avè l tou ènmi. Bon si jwenn kote y ap pale moun ki pran food stamp mal, li se premye moun k ap vin fè kòmantè ap lapide w. Ou poko konn sa Amerika toujou non. Kòm ou di mwen k ap fè w konn peyi sa, ban m di w. Ou wè la, ou mèt t ap mouri tankou chen la. Si yon moun prete w 200 dola, ou mèt konsidere moun sa tankou fanmi w. Isit moun pa prete moun kòb. Se bank ki prete moun kòb. E sa fè m toujou di tout moun ki vin isit lan, lè nou gen yon ti kat kredi, peye kredi nou. Paske se sèl bank k ap prete w kòb. Ou ta yon zanmi yon moun la, epi ou ta di l konsa, a, bay, prete m 200 dola m fè yon kòb bil. L ap ba ou tout chantay ki gen. Monchè, si w te gentan di m sa, m te gen yon ti sòl, m te gen yon ti blòk, m te gen yon ti sesi, m ap fè Ayiti, m gentan voye l ale. Wi, m p ap jwenn li non, paske m pa t fin fè, m pa t fè 40 èdtan. Ou konn Amerika toujou, fò w konn Amerika toujou. Kisa w bezwen konnen de li ankò la? Ou konn sa m di w lan non? Ou mèt tande gen plenyen, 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 lavi pa bon, Amerika pa bon, lavi di, lavi di. Se pa pase lè moun ap esplike w vi Amerika. Kisa w bezwen konnen ankò? Pa vini, rete kote w ye a, paske la pa gen anyen ladann. Epi yo menm la, yo p ap menm fè 2 mwa deyò. Yo pa fè 1 mwa deyò non, ale yo a 2 mwa deyò. Ou konprann? Poukisa w kite kote w ye an w vin la? Si w te plis alèz. Sa vle di l ap di w poukisa w kite kote w ye a pou li. Chak jou w tande l ap di w taks sesi sela ba, sesi sela ba, se pou taks l ap travay, li pa anyen l regle. Kisa w pa konprann de Amerika la? Mwen m di nou sa, m fè videyo m mete sou paj mwen. M pa ofanse pèseswa moun, m pa met foto moun, m pa fè videyo moun. M just fè videyo m mete sou paj mwen. Yon moun ki fache w vin di kaka, mwen menm avè w ap di kaka. Lè m tande moun ap fè vye kòmantè, moun pa reponn li. E pa mwen menm. E pa sou tèt paj mwen an. E pa sou tèt telefòn mwen m achte byen chè m peye a. Si w bezwen lòt bagay ankò byeneme, w a fè m konnen m a di w.